Bon, nou salye tout moun, nou konnen deja depi w tande vwa sa se Robenson Maurice ki nan kay la. Robenson Trading and Tourism. So, nou pase nan kay lan jodi a avèk yon ti videyo petèt ki sanse tris e tou ki revòltan, jan tout moun ap di sou entènèt lan, sou tout rezo sosyal yo, so li revòltan. E se si li vrèman revòltan. Si w tande n ap di li revòltan, li revòltan, ou deja konnen se de Ayiti ke nou pral pale, nou se Ayisyen natif natal. Se vre ke nou gon nonm de tan andeyò de peyi an, men pa kont n ap toujou Ayisyen, kwak nou ta chanje nasyonalite whatever jan sa ye, n ap toujou Ayisyen. Li revòltan, se sa jounen jodi an, nou chwazi fè yon ti kòmantè oubyen pote yon ide sou sitiyasyon peyi Dayiti. N ap wè l sou le plan politik, jewografik e sur le plan sosyal. Paske li pa tou senpleman gade sa k pase a voye monte, voye yon pakèt vye imaj sou entènèt lan, kòmsi degrade peyi an plis. Ok? Ou menm ki se yon abòne Robenson Maurice, mwen remèsye w pou tan an, mwen remèsye w pou pasyans ou, pou sa ke ou fè chanèl la ye jodi a e sa w ap kontinye fè l ye jodi a tou. Mwen remèsye w e pa bliye ke nou ap toujou travay pou n pote bon ti videyo pou ou. Sa fè yon bon ti tan tou ke nou pa t poste videyo. Sa nou te vrèman, vrèman okipe, vi avèk moman pandemi an, n ap etidye, n ap travay, tou sa. E se si nou te oblije fè yon semès ki te sanse yon semi semès. Sa vle di semès lan nan nòmalite se 6 mwa li ye isi an. Se pratikman 5 mwa detid, men li te oblije fèt an mwens de 4 mwa detid. Kidonk se te vrèman di, se te vrèman difisil. E nou t ap etidye de manyè online, tout tan yo nèt, nou te oblije konsantre la etid lan pou ke nou te kapab pase kèlke disiplin pou nou pa t pèdi ane yo nèt. Ok? Jan m di an mezanmi, m ap toujou kontinye remèsye n pou sipò n, pou amou an, siksè a, love lan. Ou menm ki toujou pataje videyo nou yo, kite yon ti like pou nou, sa fè n plezi e n ap kontinye remèsye w e sa ap kontinye fè n plezi. Nou pral pale, n ap rantre dirèk sou le plan jewografik sa k pase Ayiti la. Sou sa k pase Ayiti an, ou menm ki pa konnen l mezanmi, se yon ansanm de polisye ki prepare yon operasyon pou debake nan Vilaj de Dye, Vilaj de Dye ki sitye de kèlke mèt de Palè Nasyonal, ki anfas Teyat Nasyonal, pou moun ki pa konnen Vilaj de Dye. Vilaj de Dye mezanmi, se nan kè kapital la li sanse sitiye, se trè fasil, se trè aksesib a Palè Nasyonal. Sa vle di ke si nèg yo vle pasifye Vilaj de Dye, yo kapab. Petèt, pasifye Vilaj de Dye, se pa rantre tiye tout moun, rantre masakre tout moun, masakre inosan, masakre bandi. Men m panse se yon dyalòg sosyopolitik ki pou fèt. Ok? Sa, se sou kad plizoumwen jewografik ke n di sa. Ann pran bagay la sou yon kontèks jewopolitik, aktyèlman. Sou le plan jewopolitik, èske nan jan Ayiti ye la, nèg yo p ap travay pou yon okipasyon? Petèt anpil moun ka di, a, ban m okipasyon, ban m okipasyon, ban m okipasyon. Men moun ki di ban m okipasyon yo, se moun petèt ki pa konnen ditou, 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 ditou ki sa ki konsekans yon okipasyon. Gon ti pwovèb Ayiti ki konn di w pito nou lèd nou la. Pito nou lèd nou la. Ok? Sa vle di, okipasyon an mezanmi sou oken pretèks li p ap bon pou ou. Yo vin piye richès ou nèt. Nou te deja se yon ti peyi pòv, n ap vin pi pòv. N ap gen yon sètèn dominasyon sosyopolitik e entèlektyèl. Sa vle di okipasyon an pa bon pou nou. Men kounye a, jan Ayiti ap jere bagay yo la, èske sa Ayiti pa vin tounen yon pwoblèm, yon menas pou lentènasyonal? E kisa k koz sa tou? Paske kisa k pase? Defwa lè n gen pwoblèm yo, nou pa tou senpleman dwe pran pwoblèm yo kòmsi anlè. Fò n pran pwoblèm yo alabaz. Pwoblèm ki poze pit zam nan peyi, pe sesi, pe sela. Kot zam yo pase? Nan dwàn. Zam yo, yo pa sot nan syèl. Sa k bay yo? Pwòp Leta a ankò. Lè m di Leta, m pa akize yon gouvènman, m pa akize rejim ki la a, m pa akize rejim ki te pase a. Men sa k bay zam yo, se Leta. Fò w konnen moun ki otorite dwanyè yo, yo ap travay nan Leta, yo se Leta. Kòman zam yo fè pase? Sa se yon pwen dentèwogasyon. Estrateji, poukisa nèg yo bay zam? Yo bay zam, se estrateji sekirite pou kesyon elektoral. Sa vle di nèg la konnen tèl zòn li kontwole l, tèl zòn li ka fè moun, ebyen oke, li konnen l kontwole zòn sa avèk bandi. Lòt aspè pou n gade nan bagay la. Kounye a, ann pran Ayiti a nan kontèks jewopolitik entènasyonal. Sur le plan jewopolitik entènasyonal, aktyèlman Larisi, selon les on-dit, di ke li prè pou l ede Ayiti. Bon, youn nan bagay ke mwen menm pèsonèlman, ke m konnen e m viv, Lèzetazini vo pou anpil nan jan peyi a ap dewoule la. Poukisa? Lèzetazini kreye anpil enstabilite nan peyi a. Poukisa? Li fasilite yon rejim, malgre tout denonsyasyon, malgre tout sa ki fèt ki pa bon nan zye yo a la a, yo admèt tout bagay, pou yo menm, Ayiti ap byen pase, Ayiti ap byen mache. Rapò yo toujou pozitif, Ayiti ap byen pase, Ayiti ap byen mache. Ebyen, jounen jodi a, men rezilta. Si n pran ankò dosye kòmsi relasyon entènasyonal antre Ayiti, Lèzetazini Damerik e tan dotre peyi nan mond lan, jounen jodi a, si Larisi ta ouvè men l bay Ayiti èd pou kwape ensekirite, li t ap yon wont entènasyonal pou Lèzetazini Damerik. Sa vle di Etazini gen enterè pou l pa kite sa fèt sou okenn pretèks. Kounye a, ann pran le ka, ann pran le kad sosyal. Mwen menm, nan pwennvi pa m, m jije ke li pa twò evidan ke Leta di oke l pral fè yon operasyon pik to pik, kòmsi ou ban m kou m ba w kou, non. M panse li t ap mye ke Leta panse a yon ansanm de pwogram ki kapab kreye dè apezman sosyal nan zòn sa yo, fè ansanm de dyalòg, paske tout bagay ka rezoud pa dyalòg. Malerezman pou fanmi polisye sa yo, nou di yo kondoleyans, sa rive, sa pa t gen dwa janm rive, men malerezman li rive, sa fè n mal, sa tris, li degradan lè w jèn, kòmsi fè tout efò ke l gen li fè nan lavi epi l di l ap sèvi peyi l epi pou wè vi l pase konsa. Men tou se konplisite tou otorite nou yo. Se kòmsi m ta di w se mank de solidarite antre otorite nou yo. M ap tande yon temwanyaj yon polisye ki te patisipe nan operasyon an k ap di l gen 30 minit nan blende. Li gen 30 minit nan blende, kèlkeswa kote yo fè y ap mouri, yo fè 30 minit lan y ap rele bakòp, yo pa ka gen bakòp. Sa vle di mwen menm, bagay la biza. Si te an pwovens, m te ka konprann wi, nèg la te ka di w m pa gen gaz, m pa sesi, ann pran le ka. Komisarya Pòtay Leyogàn, konbyen minit l ap pran pou l rive Vilaj de Dye? Komisarya Pòtoprens ki kole avèk nan ri pave a la, konbyen minit l ap pran pou l rive Vilaj de Dye? Mwen m pa ka konprann bagay sa yo. Ann pran komisarya mache Salomon, konbyen tan l ap pran pou l rive nan Vilaj de Dye? Sa vle di pou n site sa yo sèlman. Sa vle di mwen menm nan pwennvi pa m m jije ke nou gon peyi mezanmi, si n ap fè peyi, fè peyi, si n p ap fè peyi, pa fè peyi. E jounen jodi a m t ap di a yon zanmi m, so pi gwo mal ou ka fè yon ti jèn ayisyen aktyèlman la se si l ta ba w yon ide pou l vwayaje, ou ka ede l vwayaje ou pa fè l vwayaje. Sa se pi gwo mal ou ta fè l. Kote peyi a se kidnaping, se vòl, se lanmò, se sanse tout sa k win yo, se sanse tout sa k pa bon yo ki ap pase nan moman. Mwen menm pèsonèlman, M jije bagay la vrèman, vrèman, vrèman kritik pou pouvwa an plas la, kritik pou lapolis, kritik paske pa gen solidarite menm antre lapolis lan. Sa vle di, gon lòt bagay ankò tou. On nèg ki polisye Ayiti, lè w se polisye, sa pa vle di ke ou pa ka fè yon lòt bagay nan vi. Anpil nèg ki polisye, yo just kontante yo de lapolis lan. So, ou ka toujou polisye, ou se yon elèv, ou se yon etidyan, ou se yon pwofesyonèl nan yon domèn kèlkonk. Ou ka toujou polisye tou, ou gon bout viza nan men w. Se kisa k pase? Gen de misyon y ap voye w al fè nan lapolis la, se misyon viv ou mouri, ou ka di non ou pa prale. E si w di non ou pa prale, santans lan se revokasyon. Enben, oke, ou revoke m. So, m vwayaje. M ap vin pase mizè nan peyi blan lè m vwayaje? Wi, m ka pase mizè menm jan tout moun. Paske m se polisye, m pa oblije kreye yon ansanm de konpleksite pou m oblije ret mouri. Paran m pase yon pakèt mizè pou m grandi. Si jounen jodi a m nan polis m ape defann peyi m, premye faktè tou, fò m panse a lavi m. Si m pa panse a lavi m, sèke mwen menm pèsonèlman, mwen mete tèt mwen nan sitiyasyon pou m pa egziste. Sa vle di, etanke polisye tou, gon analiz pou fè. Si w se yon polisye, ou pa ka aksepte ou pral fè yon ansanm doperasyon riske, ou pa menm panse a demen. Paske lè w mouri, se pitit pa w la w kite nan mizè, se madanm pa w la w kite nan mizè. So, jounen jodi a, konbyen polisye ki fè tout vi l ap pase mizè, li pa ka touche, l ap grangou nan lari an, l ap pran pousyè machin, l ap sal, l ap mouye, pou l fè edikasyon pitit li, epi yon jou bo jou konsa w tande polisye sa mouri, epi timoun sa w pa konn kisa l ap devni demen. Sa vle di ke, m panse mwen menm nan pwendvi pa m, mesye, nou menm nan polis la, mesye, eseye toujou chèche yon ansanm lòt opòtinite. Si polis lan, se pa li k bon pou ou, so ou kite l. E lè w kite l la, se vre l ap fè yon enpak sou ou, de estrikti de vi w, de mòd de vi w, men pa kont ou p ap mouri pou sa. Ou p ap mouri pou sa. So, m panse nou dwe pran anpil prekosyon tou, mesye, nan peyi a. Nou dwe pran anpil prekosyon e se si bagay yo vrèman konplike. Politik la sanse anbwase tout bagay. Politik la anbwase tout bagay. Menm nèg politik yo bay nèg yo zam. Menm nèg politik yo avize operasyon pral fèt. Menm nèg politik yo ankò pral moutre yo pral pran desizyon. Ki desizyon? Pou polisye yo oubyen kont polisye yo? Manman, papa ki pèdi pitit yo a, yo pa tou pèdi pitit yo a? Yo pa tou pèdi pitit yo a? Alò, on manman fè tout vi l l ap redi pou l leve on timoun, epi timoun nan vin chwazi l al nan polis. Oke, manman pa pral di w non. Men, epi jounen jodi a e konsa w pase? Pou nèg ap pibliye foto w, koupe peni polisye an, pibliye tout rezo sosyal, ap trete pwòp polisye l mouri an de bandi. Ou panse sa, sitiyasyon sa yo, yo akseptab? Mwen menm nan pwendvi pa m, m jije li vrèman enpòtan. Mesye, lè nou se polisye, fò n reflechi. Gen de lòd yon otorite ba ou, si se badj la pou w ba li, ou oblije ba l badj la. E malgre w al an pwovens, w al sekle tè, w al pike tè pou fè jaden pou viv, viv ak dignite, pa al mouri. Pa al mouri pou nèg Pòtoprens. Ou pral mouri pou nèg Pòtoprens, ou pral mouri pou nèg k ap fè milyon. Paske lè nèg y ap pale kidnaping, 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 ti dominiken yo dènyeman la, se Magalie Habitant ki t al pran yo. Sa vle di, si se Magalie Habitant ki t al pran yo, kidonk ou menm ou pa ka ap riske vi w tou pou kategori sa a. Ou ka toujou riske, djòb polis se yon djòb risk li ye, m dakò. Dans tous les pays du monde djòb polis se yon djòb risk. Pa kont, lè w ap riske a tou, panse a demen, panse a lavi lavi manman w, papa w, pitit ou, frè w, sè w. Ok? M panse sa a, se te tèm videyo a. Nou remèsye w an efè ke ou menm ou te ban nou yon ti tan. Sa fè n plèzi. Pataje, like, kite yon ti kòmantè pou nou. Mèsi anpil, se te Robenson Maurice ki te pote videyo a pou ou. Ok, mèsi.